Hold on. Yeah. Big drip, big drip. I fell in love with a lit bitch. Ayy. Crip shit. Ayy. She wanna suck on the lit dick. Ayy, ayy, ayy. Drip sou drip, sa ki gen la? Byenvini sou Def Prodz. Jodi a nou pale de yon bèl atis k ap fè hit nan moman la, ki se Fivio Foreign. Axel, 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 Axel. Not like y'all, you're not like us. Gun not trust. Bow. Gun not trust. Bow. Fivio se yon atis ki trè popilè nan moman, e misye se yon nèg ki gen pwòp style li, e m remake gen anpil trapè an Ayiti k ap kopye flow misye. Bon non Fivio se Leroy Maxi. Misye se yon rapè ameriken, misye fèt 29 mas 1990, misye gen 31 an. An jen 2019, misye pral pete plafon avèk yon mizik ki rele Big Drip. Epi nan menm ane a, misye pral jwenn posiblite pou l fè remix la avèk Lil Baby e Quavo. Siksè misye te tèlman rive e l pa t ka tann ankò, nan menm ane a, misye siyen yon kontra avèk Columbia Records pou 1 milyon dola. An 2020, misye nomine nan Top Billboard. E misye se yon nèg ki fè sosyal anpil tou tankou Nipsey. Li ede moun ki sanzabri, li ede jèn yo pou yo pa tonbe nan gang, epi moun ki an kondisyon ki pa twò nòmal nan prizon yo, misye ede yo tou. Le 11 out 2020, misye nomine nan XXL Freshman Class. Nan menm ane 2020 an, misye kòmanse ap jwenn anpil bèl kolaborasyon, tankou avèk Nas, Kelo-K. Kelo-K, everybody pricey. Cost money, beat the charge money. Fast money, push to start money. Large money, Escobar money. Little advice, always add spice. Always get the liquor with the ice. I don't give a fuck. Yeah. I'm just doing what I'm taught. I am like a boss. This is my city, you niggas can't give me this mission abort. Look, ayy, Fabi. Ou konnen nan game ameriken an, depi yon jèn atis fè hit, fò l jwenn yon atis ki te la avan pou valide l. Ebyen se konsa Meek Mill t ap valide misye. Misye vrèman se yon bèl atis. E gen yon atis nan HMI la tou ki nan team misye. M pral montre w kòman misye t ap danse depi l gen pri l pa chè avèk Topson Ti Jezi. M pa bezwen montre twòp, nèg yo konnen moun twòp, depi w a gen moun deja gen kòb, rap se priye kounya se mwen konn.